Si moun pa ka di nou sa men m ap di l Bondye di kite bouda l an repo. E pa Bondye non Jezi. Genlè melanje yo. Paske Bondye poko konn sa l pral fè avè m. Jezi. E Jezi, kout pitit. M poko janm wè yon moun enbesil konsa. Mari te ba Jozèf la. Oye, ti gason Mari te ba Jozèf la. Li te gwòs san l pa konn kiyès ki mari l la. Lanmèd, al fout telefòn nan la. Si pa konn si e Jozèf, si e Jouda. M byen kwè e Jouda ki te gwòs Mari. Ou gen pou wè moun lakay ou pran pou bon moun. Jouda pa t gon frè? Mande yo, mande yo, ou gen kontak avè yo pi byen. Banm gade nan bib la si Jouda pa t gon frè. Ki bò, ki kote? E m kwè youn ladan yo te gwòs Mari paske Jozèf pa t ap pran pitit la. Happy, happy birthday.